Antouka, madam, mesye, sa se gade, gade yo, gade yo, gade yo, se Merengue Carnavalesque 2021, All Stars Mizik Majik lan ke nou sot koute ansanm avè m la. Ban m di nou. E ou wè la, All Stars fè yon kanaval, imajine yon djaz ki gen tout tan sa depi l pa fè kanaval. Epi nèg yo fè kanaval la kòmsi ou santi ke gen granmoun nan kay la. Bon, li rete a mwen menm sèlman avèk tout ekip Manitude FM nan, Show Gogo a, pou nou felisite mesye yo paske gen anpil moun ki petèt pa t ka panse ke nèg yo t ap, kòmsi, paske yo pèdi pratik, gen lontan yo pa fè sa. Donk yo te ka akouche yon merengue carnavalesque nan nivo sa. Donk m panse ke m ap felisite tout ekip lan, d'une façon particulière, m ap felisite Inobert Altidor ki depoze yon vokal serye, ok, sou merengue sa. Konsta ou remak ke nou fè, nou wè ke misye trè Tropicana nan djaz la, kòmsi se yon All Stars ki tropicanarize, avèk sitou ce chanteur qui s'appelle Inobert Altidor. M panse ke anpil moun pran plezi nan sa tou, se yon Inobert Altidor ki grandi anpil tou vokalman. Gogo fè espò non man. Kòmsi misye nan vokal li, misye grandi anpil, se yon Inobert, mwen menm, j'ai été présent, madame, monsieur, et j'ai regardé Inobert Altidor en studio en train d'enregistrer ce morceau carnavalesque. Kòmsi se yon nèg ki gon èzte, ki ap anrejistre yon merengue avèk yon fasilite, yon èzte, m di kèt man, yo, sa se yon chantè. Inobert Altidor se yon gwo chantè. Maintenant, la grande question qu'il faut se poser, èske pral gon chanjman ki fèt pa rapò a sòti Merengue Carnavalesque 2021 All Stars Musique Magique de Port-de-Paix a? Èske kòmsi pral gon on men leve ki fèt pou ke yo entegre All Stars nan lis la? Ok, èske yo pral chèche yon jan pou yo fè All Stars parèt nan lis lan? Paske anpil fanatik t ap renmen wè All Stars Musique Magique sou pakou la. Inobert Altidor, si All Stars pa sou pakou la, li pwobab pou nou wè l sou pakou a kanmenm, paske Tropicana ap sou pakou karnavalèsk la a Port-de-Paix, sof ke jiska dat, nou poko resevwa Merengue Carnavalesque 2021 Tropicana. Nou pa konn si se yon remix yo pral fè, nou pa konn si y ap soti merengue, èske y ap itilize menm merengue ane pase a pou yo patisipe. Enben, tou sa yo se yon seri de kesyon n ap poze tèt nou. Kounye a la, ann al fè yon ti pale de cha yo, pandan m sot pase merengue sa yo. E èske kantite de cha ki pral nan pakou kanavalèsk la yo deja a Port-de-Paix? Èske efektif lan deja konplè? Sa se yon kesyon ke m poze tèt mwen, m ap tann repons. Cha yo Port-de-Paix, yo bay, pa egzanp, yon ekip djaz cha. Nou konnen youn nan pwoblèm ke nou genyen nan Nòdwès se sistèm sonorizasyon, son. E nou gen pwoblèm sa nan Nòdwès. Sa se yon grav pwoblèm. Donk, èske gen de demach ki fèt di kote de komite nasyonal kanaval la? Bon, kòm pa gen yon komite nasyonal, epi komite rejyonal la, li sanse inegzistan, paske yo prèske pa konn ankenn enfòmasyon de kanaval la, yo pa bay ankenn enfòmasyon de kanaval la. Donk, il faut donner la vérité sur cette question. Donk, ok, kòm se le pouvwa an plas ki a deside d'organiser le carnaval national ici à Port-de-Paix, èske le ministère de la culture, enben, yo fè an sòt ke gon maksimòm de sistèm de son ki disponib pou ke yo abiye ansanm de cha ki pral defile nan pakou la? Sa se yon kesyon ke m poze la ankò. Poukisa? Paske, imajine w yo bay 3 cha a 3 djaz Port-de-Paix. Djaz Port-de-Paix ki jwenn cha yo se Rebèl, Rebèl la, se Kazi Mizik, se Skal. Bay cha a se youn, gen bon son sou cha a se 2. Èske yo ap bay 3 cha sa yo avèk tout yon sistèm de son konplè, epi yon bon motè pou pouse son an, èske se konsa y ap bay mesye yo, oubyen èske les organisateurs du carnaval national, les membres du comité national ou régional, èske yo pral bay yon kòb ase pou pèmèt djaz la li menm, li gen ti kòb ki rete nan pòch li epi l ka lwe yon sistèm de son? Poukisa m ap poze kesyon sa? Paske m sonje yon lè, m t ap fè yon entèvyou avèk Atròs, Atròs Rockfam, la a nan show sa a. Misye t ap pale de kòman yo konn ap sibi yon sòt de bòykotaj nan kanaval Pòtoprens. Misye konn di ke yo konn depanse yon pakèt kòb, oke, pou ke yo mete bon son pou yo sonnen jan y ap sonnen an. T-Vice konn pale de sa tou, Djakout konn pale de sa tou, Shabba konn ap pale. Donk, lè nou wè djaz yo ap byen pase sou pakou yo, gen gwo kòb ki depanse pou ke yo gen bon son. Donk, èske djaz lokal yo, yo pral gen ase de mwayen pou ke yo abiye cha sa yo? Tout sa yo ankò se kesyon m ap poze, paske nou konnen fò m analize bagay yo. Se youn, m panse ke sa se yon bagay pou nou pran trè o serye. E djaz yo, fòk nou mande lamèri, fòk nou mande komite rejyonal la pou ke nou chita avè yo pou nou ka konnen de quoi il en est, pou nou konnen de quoi il s'agit exactement. Èske y ap fè sesi pou nou? Èske y ap fè sela pou nou? Kòman sa ap ye pou nou? Paske san sa, ou ka gen cha a nan men w epi w sou pakou a, epi w son nul. Wi, wi. Ou ka gen cha a nan men w epi w sou pakou a, ou son honte du carnaval. Donk, pou sela, fòk ou konn kisa, epi, ou menm si se demach pa w w ap fè, w ap chèche sponsor pou ke si yo ba w yon sistèm de son ki pa reponn a atant ou, kounye a la, ou ka fè demach pou ke ou jwenn pou ajoute sou li, epi pou gon son ki agreyab, ki ka pèmèt ke karnavalye yo avèk karnavalyè yo ki pral fè le deplasman pou ke yo pran plezi yo, epi pou yo ka pran plezi byen. Gon lòt pwoblèm ankò ke m estime ki ka poze pwoblèm nan kesyon kanaval la. Dans les autres villes de province, à Port-au-Prince, quand on parle du carnaval national, il y a toujours la participation du secteur privé. Et à 60 jusqu'à 70%, que ce soit le carnaval national, que ce soit le carnaval des fleurs, que ce soit le carnaval national organisé du côté de Port-au-Prince, plus précisément aux alentours du Champ de Mars, que ce soit le carnaval national organisé du côté des Cayes, que ce soit le carnaval national organisé du côté des Gonaïves, que ce soit le carnaval national organisé du côté du Cap-Haïtien, le secteur privé, il a été toujours présent. E prezan yo prezan, yo patisipe a 60 jiska 70% nan reyalizasyon kanaval la. Donk, il fut un temps, on a su dire que le carnaval national même, c'est l'affaire du secteur privé. Ok? L'État participe à 40 ou à 30%, le reste dépend du secteur privé. Malheureusement pour la ville de Port-de-Paix, c'est le contraire. On peut constater ça. Il n'y a aucun membre du secteur privé qui est en train de construire un stand sur le parcours carnavalesque. Non, il n'y a pas ça. Il n'y a pas ça. Les stands qui sont en train d'être construits sur le parcours, yo di se stand, wi, se pa stang, non. Sèlman m konnen nou. John, wè kou a. Stand yo k ap konstwi sou pakou la. Yo sa m ap di yo. Yo vin animatè, yo just vin animatè. Y ap pale tenten. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Kase kou yo non. Wi. Stand nou wè k ap konstwi yo. Stand nou wè k ap konstwi yo. Ban m di nou sa byen. Se Leta k ap konstwi stand yo. Se pa sektè prive a k ap konstwi yo. Se Leta. M al konprann ke se yon kou politik paske yo te ka sibi yon sòt de bòykotaj de la part du secteur privé des affaires. Pa bliye, le secteur privé des affaires en Haïti, c'est la classe qu'on appelle bourgeoise, ok, ki gen kontwòl sa, pa bliye. Le pouvoir en place est à couteau tiré avec l'opposition. Quand on est à couteau tiré avec l'opposition, on est presque aussi à couteau tiré avec la classe bourgeoise. Donc pour cela, personne ne pourrait imaginer que klas boujwaz ke m ap pale a la pral vin patisipe nan kanaval ke yo anonse k ap òganize la, pandan ke yo anonse des manifestations partout et ailleurs dans le pays. Pa gen okenn moun te panse sa. Lòm, Jovenel Moïse, antan k entelijan, prezidan entelijan, enben, Yo pran responsabilite pou yo konstwi stand yo. Ebyen, se poukwa ke n ap alò pa gen moun k ap plenyen pou di, oh, mezanmi, lavi chè, nou pa gen kòb pou nou konstwi stand, etsetera, nou p ap ka patisipe. Non. Leta ayisyen pran sa an chaj. Leta pran an chaj la construction des stands. Et vous avez pu faire le constat, ça allait à merveille, ça allait à cheval. Paske se machin Leta a ki kanpe dèyè sa. Yo pa ka kanpe paske yo konn sa y ap fè a. Maintenant, maintenant, la grande question qu'il faut se poser, se stand sa yo ke Leta ap konstwi a, si les commerçants du Nord-Ouest, si les gens qui font partie du secteur privé du Nord-Ouest, yo ta vle lwe youn nan stand sa yo, konbyen kòb ke y ap lwe stand lan pou 3 jou gra yo? Sa se yon kesyon. Gen de gwo enstitisyon nan vil la, ti espas ke m wè yo konstwi stand yo, yo trè kwense. Bon, ki ka gen de anplwaye ki vle prezan, ki pa egzanp ka gen de zanmi ki vle sou stand. Ou konprann mwen? So, yo te ka vle pran 2 ou 3 menm pou yo melanje l, pou yo fè yon sèl. Si y ap pran 2, 3 pou 3 jou gra, konbyen kòb l ap koute? Il est bui, madam, mesye, ke pou lwe yon stand sou pakou kanavalèsk sa a, se pa 2 grenn dola non w ap depanse. Est-ce que vous avez bien entendu ce que j'ai dit? Je parlais de dollars. Je n'ai pas parlé de gourde. Pou selon les dires d'une proche du pouvoir, jodi a menm ke m tande sa, il faut qu'on ait près de, non, bon, m pa bay chif la paske l poko ofisyèl, yo gen dwa chanje. Ok, il faut prendre beaucoup de précautions, hein. Sa, je garde la somme, hein. Je garde la somme paske se pa ankò deklare, fò m fè rezèv. Men selon sa Gogo tande, si se kantite kòb sa pou yon moun lwe yon stand, sa pral konstitye yon sòt de boykotaj otomatik pour le carnaval national. C'est trop cher! C'est trop cher. Moi-même, Gogo, je prends l'engagement de le dire. Le comité régional, la mairie de Port-de-Paix, le comité national, le ministère de la Culture, les organisateurs du carnaval national à Port-de-Paix, pa bliye, nou gen anpil kontrent pou fè kanaval la, piga nou menm nou mete kontrent pou boykote kanaval la san n pa teni kont. Se Leta ayisyen ki konstwi les stands, ke Leta ayisyen mete stand yo nan yon pri abòdab pou ke tout moun ale yo ka lwe, epi pou moun al patisipe masivman nan kanaval la. Ce marché noir que vous faites avec les stands, ce que j'entends, c'est pas bon. C'est pas bon. C'est comme si vous allez vous suicider. Est-ce que vous comprenez très bien ce que je dis? C'est comme si vous allez vous suicider. Kòmsi w ap bale, w ap netwaye, lè w fini, w ap sal ankò. La meilleure chose, se mete stand yo nan yon pri ki abòdab pou ke nenpòt ti komèsan ki ta vle ale al lwe yon stand, nenpòt moun ki nan sektè prive a, medya, nenpòt moun ki ta vle fè yon lwe yon stand pou l ka lwe l. M panse ke sa l ap pi bon. Se paske m pa ka mande nou pou n fè l gratuit. Gratis ti cheri ki fè m pa fè l. Men gratis t ap pi bon. Se paske pral gen twòp moun ki rive sou nou. N'oubliez pas que vous faites de la politique aussi, hein. Quand on fait de la politique, gon jan pou ye. M pa konn si nou konn sa. M ban nou ti konsèy la. Alon vye gogo sa, Mackendy, hein. Èske m ap byen pale? Ou wè m ap byen pale? Èske m ka kontinye? Enben, an nou jwe yon ti kanaval. Let's go. Fenk vin Pòtoprens ou gentan konn wè m? Moun lakay ou pa vle m fè. fè zanmi non. Paske yo di m tout moun isit nan gong. Kouman nan gong lan? Nan gong.